Èske w konnen si w melanje yon moso papay ansanm avèk yon moso pòm, enhen, ou pa t konn sa non, m pral montre w men pou bon. Ale lakay vwazen rapidman, enhen, ou pa gen vwazen bò lakay ou, ale lakay li, fè li ba w yon moso papay, enhen, retire po, men ou pa bezwen papay la vre, retire po papay la. Apre, prete yon blendè, mete li nan yon blendè dirèkteman. Apre, al lakay yon lòt vwazen, fè li ba w yon sèl grenn pòm, pran li, fè menm bagay la. Ou pa bezwen retire po pòm la, wi, men w ap kale, men bon mwen k ap ba w li, w ap bezwen bagay natirèl, e pa bagay natirèl m ap ba w. Al lakay yon lòt vwazen, enhen, sa vwazen an pa gen, se vwazin nan pou mande. Fè li ba ou 2 kiyè avwàn nan. Kòman w di avwàn an kreyòl? M pa tande yo di, yo rele li an kreyòl avwàn ayita. Alò, ou menm k ap gade videyo a ki konnen pi byen pase m, kòman w di avwàn an kreyòl? Enhen, m konnen anpil nan nou pral pèdi la, enhen, kòman w di avwàn an kreyòl? Enhen, w ap gade m, gade m toujou non. Enhen. Pataje videyo a pou vwazen an kapab wè travay la, paske travay la bèl, m pa tande jòj. Poukisa resèt sa bon menm an? Men mwen k ap ba w. Tann mwen monchè, m pral ba w poukisa li bon, men sa w fè. Resèt sa li bon pou ede w kont konstipasyon epi ede w amelyore dijesyon ou fèt pi byen. Si paran ou gen 50 ane a kontinye timoun, fè sa pou li tanpri souple. Si w pa gen lajan, tag mwen, di batendè, ban m lajan, m ap fè sa pou gran paran mwen yo. Fè l pou li at least on fwa pa semèn. Apre 2, 3 mwa w a ban m nouvèl kòman sa ye. Batendè Jòj, mèsi anpil. Sèl sa pou di nan yon kòmantè.